Real Madrid kraze ekip Celta Vigo a 5-2 an pwolongasyon aprè yo te fin fè yon match nul 2-2, ebyen Real Madrid ta pral pilonnen ekip Celta Vigo a pa 5 gòl a 2, ebyen Real Madrid li pouse ekip Celta Vigo a yon mamita. Ebyen match sa ki te trè sere, Real Madrid ta pral enpoze l gras avèk Kylian Mbappé ki ta pral ouvè skò la nan 37 èm minit epi Vinicius ki te make jodi a. Epi Endrick ki ta pral fè yon trè bòn antre pou Real Madrid e se sa ki fè anpil pale anpil jodi a akoz jèn brezilyen sa ki antre nan match la, ebyen depi lè l fin antre a match la li chanje, ebyen li ta pral bay Real Madrid avantaj nan match la kote li enskri yon but ki ta pral pèmèt Real Madrid mennen 3 a 2 epi Valverde ki arive fè 4 2 a epi pa la swit nan 110 èm minit de jeu ebyen Endrick ta pral make senkyèm gòl la. Jwè sa, franchman, gen kesyon pou n poze wi la. A chak fwa lòske Endrick antre nan match yo, li souvan pote yon ti kichòy nan kay la. Ebyen, se konsa Real Madrid li bat jodi a Celta Vigo 5 gòl a 2. Donk, nou kapab di Real Madrid, ebyen, li remèt 5 gòl a 2 li te pran dimanch pase a nan Super Coupe d'Espagne la kont ekip Barcelone nan, ebyen jodi a la, li remèt Celta Vigo 5-2 a, byen ke se pa Barcelone li remèt li, men viktwa sa li trè enpòtan pou Real Madrid paske lòske gran rival ou li fin bat ou nòmalman, donk gen kesyon k ap poze nan vestyè la, ebyen Real Madrid li arive enpoze l jodi a. Kar de final pou Koup di Wa a deja anonse la koulè kote nou pral gen yon lòt klasiko ankò e sa ki pral rann ke Real Madrid li pral afwonte Barcelone an kar de final pou Koup di Wa 2025 lan la. Deja nou pral gen yon twazyèm klasiko pou ane 2025 lan san n pa bliye match retou nan chanpyona Liga a. Ebyen, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, yo di bon, se moman pou Real Madrid ta pran revanch li sou Barcelone paske nou konnen Barcelone li te deja baleye Real Madrid 2 fwa deja pou sezon an la kote nan stad Santiago Bernabéu a, Barcelone te pouse Real Madrid 4-0, ebyen dimanch pase a li sot ba l 5-2. Ebyen nan kar de final Koup di Wa a, Real Madrid pral afwonte Barcelone. Byen ke gen kesyon k ap poze paske nou di nan moman la Barcelone parèt pi anfòm pase Real pa rapò avèk 2 afwontman yo fè deja yo, se Barcelone ki arive enpoze l. Ebyen n ap tann klasiko a pou n konnen kòman sa pral ye.